Sa m pa vini la? Alèkile la, nèg yo lage bèf nan jaden an la. E, ki vle di la, nèg yo lage bèf nan jaden an. Akoz m pa vini anba lakay, nèg yo lage bèf nan jaden an. Hein? Ou wè? Ou wè? Bon, pou mwen, kiyès jaden sa ye menm? Granmoun nan mouri, li kite yon tè depi lè m te piti se mwen k ap vin ladan l. Depi lè m piti se mwen avè l k ap vin ladan l. Pa gen pèsonn ankò k ap sèkle jaden an. Tout bagay se mwen menm. Men kounye a li kite tè a nan men m depi lè m piti m ap travay tè a. E alèkile la, m plante bannann mwen fè platbann peye moun fè platbann la bagay gad sa nèg yo fè. Nèg yo lage bèf nan jaden an. Èske se pa yon pakèt derespektan sa ye? Gade sa nèg yo fè nan jaden an. Plante pye kokoye an wen, nèg yo lage bèf nan jaden an. Bagay, gade sa nèg yo fè. Bon, hey! Granmoun sa, mwen gen frekan ya vann. Mwen depi granmoun nan fin mouri, mwen vle pran tout tè yo pou li. Sa k fè cho y ap fè frèt. Ok. Kòmsi kounye a la, granmoun. Sa k pase? Kounye a la, w ap vin nan tè, w a ka di m sa. Ki chantaj ou gen pou ban m? W ap vin nan, w a ka di m sa. Enben, tè yo se ki non yo ye sèl. Konbyen pitit pa m te mouri kite menm? Nou de! Ebyen, kounye a mwen vle pran tout tè yo pou ou. Men li pa sonje lè m te piti se mwen avèk granmoun nan t ap mache nan tout eritaj li te gen wi. Ou se jèn se jèn jan w t ap gade ap pise nan kabann pran plezi w wi. Pa gen anyen pou di m Brajan. Alèkile granmoun nan mouri kite tè a pou mwen, alèkile latè yo mete pou mwen, pa gen anyen pou di m. Ok, ok granmoun. Se sa k pa bon an wi. Se sa k pa bon an. Kounye a la, ou pran tout tè yo pou ou. Kounye a la, fè yon bagay ka fè m pa bon. Kisa w ka fè m Brajan Jòl? Ou wè mwen Brajan Jòl, m pa nan pale avèk pèsonn. M pa nan pale anpil avèk moun. Oh. Non, m pa ka rantre nan jaden. Bon, Brajan Jòl mete w deyò nan jaden an. Mete w deyò nan jaden m di w. Oh. Mete w deyò nan tè a. Ou pa konnen se mwen ki gen tout kontak e m ka rele lòt bò pou ou. Ou rele lòt bò de wat. Papa mouri kite yon tè pou mwen pou ap vin pale m koze. Gade, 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 gade granmoun nan, granmoun nan twò ap tranble bagay, gade, gade, gade. Ou pa janm chanje ou menm. Gade. Mete w deyò nan tè a. Bon, men kòman jaden an sal, sa kò pa sakle? Sa w bezwen de konnen jaden de sal? Sa w bezwen nan jaden sal? Gade m byen, wè m jèn jan pase w. Lizyè. Bon, alèkile, èske w gen pye reytyòl la? Bon, ou wè m pa nan pale ansanm avè w. Ok. M ap bay kontak kazèk la pou kazèk la vin pale bay lajan ye a, oubyen m fon fen ansanm avè w. M ap bay kontak kazèk la. Ou konn sa n ap fè? N ap separe tè a. N ap separe tè a. Ki tè pou n separe? Sa? N ap separe. Sa? N ap separe. Pandan lè m tou piti m ap redi ak papa m nan bagay. Alèkile tout kote ye a nan tout eritaj ay la. Ou se plezi w ap mache pise nan kabann pran plezi w. Bagay. N ap separe. M pa nan pale ansanm avè w. Ann parye. M ap bay kontak. Ann parye. Ann parye ki? M ap bay kontak kazèk la, m ap fon fen avè w. Se sa k pa bon an. Depi se politik tè, yo mèt alèz ak ou. Depi se tè, tè granmoun mouri kite. Yo pa ba w. Yo pa ba w ankò non. Yo pa ba w. Gadon solèy mete yo a m prale la fò m gentan fon ti poze. Pito m fon ti poze la. E m poko wè sa m pral fè pou jounen an la non. Kon razè nan dèyè m lan la. M pa kapab gonfle ak misye menm. M ap gonfle ak Brajan. Oh, Ka! Sa gen la Ka? Ah, nou la, nou la, wi, granmoun. Ka, lè kilè nou pa wè menm non Ka? Ah, mwen ban m yon gwo lanmen la, kidonk ou pote yon bagay pou mwen. Monchè Ka, m pote yon bagay pou ou Ka. Ka, m pote yon bagay pou ou. Enben, pale non. Bon, alè kilè Ka, gen koze pa gen tan pitit gason mwen. Wi, depi lè m tande w ap vini la, m tande w di w ap pa ka pa tchake, w ap tchake konsa. Bon, alè kilè Ka, son On pwoblèm k ap pase m ka. Alèkile m deja konnen ou se yon chèf ou ye nan zòn nan ka. Alèkile m di konsa fò m vin kota w pou m mete w okouran de sa k ap pase w yan. Ok, ok, ok. Alèkile la ou se yon ti jèn ke m respekte anpil, anpil, anpil nan zòn nan. Wi, bon. Si w wè m vin kote w alèkile antanke chèf, se paske m gen respè pou ou antanke yon ti jèn ki chèf nan zòn nan. M renmen sa. Bon, kisa k ap pase w konsa granmoun? Bon, ka, e alèkile la, sa w konnen k pase w la? M pa konnen. Se yon tè papa mwen mouri kite. Depi m piti, ka make bra jòjòl ak granmoun nan, mwen menm se mwen k ap fè tout pakou naj pat wouj avèk granmoun nan. Kounye a la, granmoun nan mouri di tè sa se pou mwen li ye. Men, granmoun nan te gen de moso tè, li te vann yonn. Li te ka manje. Kounye a. Ok, granmoun nan, nou konbyen granmoun nan genyen? Bon, alèkile ka, granmoun nan gen nou de sèl. Nou de sèl. Wi, nou de sèl. Li te gen de moso tè, li vann yonn. Li vann yonn, rete yonn. Rete yonn. E lòt patnè a pa gen. Li pa gen. Ebyen, si lòt patnè a pa gen la, m panse tè a n ap sipoze separe. Sa m separe a? Tè a, paske fò lòt patnè a jwenn ladan tou, mesye. Nan kisa li jwenn nan ka a? Nan tè a. Èske se pa menm manman, menm papa nou ye? Wi, menm manman, menm papa. Fò, a monchè, fò nèg la jwenn monchè. Nan kisa li jwenn nan? Fò nèg la jwenn nan tè a monchè. Ou pè? Bon, li pa sipoze pè, m panse ou pa ka pran tout pou yon sèl òm. Lalwa p ap dakò sa. Men kazèk m te pran pou yon chèf, gen se yon eskaladò ye. Ah, monchè pa rantre nan vi prive an. Non, alèkile ou pa ka di m pou separe tè a. Kòman m fè separe tè a? Enben, si w pa vle separe, bagay la ka rive pi lwen. Ou ka rete konsa epi wè chèf vin pran w. Kisa chèf vin pran m kazèk? Mwen pou chèf pran wi, menm ti bra wi. Chèf ka vin pran w. M ap fè yon fen ak chèf la. Sa se nou de gen. Dayè m gen tout rezilta wen nan men m. Alèkile la, kazèk m te vin kote w m panse w te ka jije bagay la nan lòd, m wè w pa ka jije nan lòd, m ap pase pa yon lòt chemen. E pa ka, ki chemen w pral pase ladan? Nou gate sanm wi kazèk. Nou pa gate sanm monchè granmoun, fò w ka konprann nou de ye. Se yonn, fò, si pa ka. Ou pa ka gen tout sèl ou granmoun, fò separe la. Imajine ou kòmanse granmoun ou pa. Sa m separe a, sa m separe a. Fòk ou separe ba nèg la moso epi pran moso. Poukisa m separe la? Epi sa, ou ka jwenn pi plis menm, ou ka jwenn pi plis. M ka jwenn pi plis menm? Wi. Monchè m te panse se yon moun m ye, m pa nan pale ankò. Gade yon granmoun mesye. M ap pase pa yon lòt chemen. Ah, granmoun nou twò vit. M ap pase pa yon lòt chemen. M pa ka vin kote w mete bagay la nan lòd pou w di m separe, ki tè m separe a? Bon mwen pa gen pwoblèm, se m ap pase yon lòt. Ou twò visye wi granmoun oh. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Gad jan granmoun visye mesye. Ou pa bon mouri kite yon ti moso tè pou nou de epi oh. Se sak koz kounye a tou. Ou wè plis moun ap vin mouri an. Yo pa dakò, yo pa gen konsyans. Konsyans ki pa genyen wi. Ou gen oh gad yon granmoun mesye ah. Tibwa, Tibwa gen yon lòt entansyon. Tibwa gen yon lòt entansyon. Enhen. Tibwa visye anpil. Oh, li fè m yon bagay konsa pou tè. Ey, malo granmoun. Oh, kazèk la. Sa k ap fèt? Ah, m la konsa kazèk la. Ok. An, m ta dwa pale de Tibwa. Se, monchè m se gen yon granmoun ki pase la. Èske se frè w granmoun sa a? Wi, Tibwa se frè m. Se gran frè m. Ah, ok. Monchè, granmoun sa sot esplike m yon bann bagay. Bon, granmoun nan menm rive nan vi prive m. Koz, bon, pou yon moso tè m tande papa nou mouri kite pou nou. Wi, se yon sèl moso tè a papa mouri kite pou nou. Li di m sa, li di m sa. Li di m sèl nou de. Wi, wi. Monchè, misye antre nan vi prive m wi. Bon, ya bay m ta sipoze esplike w menm. Men jan m tande misye pale a, ta sanble si pa rive nan leta ko, gon lòt chemen y ap fè ak ou wi. Tibwa wi. Gon lòt chemen y ap fè ak ou. Non, jan w wè granmoun sa konsa. Konsa li rayisab wi. E fò ta pran pridans wi, paske m wè y fè isi tout an kòlè, m sispèk zòn isi a gon bòkò, si se pa la y ale, fò w mete kontwòl pou li wi. Hey! Kote w wè y ye la? Papa m ou kite yon kay, li mete m deyò nan kay la, nan lari m ap dòmi kounye a wi. M gentan wè sa, m gentan wè se yon move moun granmoun nan ye monchè. Depi kan y ap pale a, m di fò gen moso nan moso tè an, li ka gen plis. Sa vle di, li t ap mache ak granmoun nan nan tout eritaj yo. Li ka gen yon ti plis an avantaj yo. Mi di non, li pa dakò. Li di m mande si se yon pen y ap bay separe a. Ah bon, konsa ye. Bon, e kazèk la m p ap rete non, telefòn sa yo se yon moun ki ban m mete yo nan chaj. Kounye a m ap pote ba yo nan chaj la. M ap mete kontwòl sou li. Mèsi wi. Wi, mete kontwòl sou granmoun nan. Mèsi wi. Kote w ye la, malfèktè ye. Y ap fè l. Fò veye w. Y ap fè l. Konn wanga pa si bag ankò non. Fò veye w wi. Wi, m ap fè l. M ale wi. Pa gen pwoblèm. Men ok. Ok, ok. Sa lè lòt yo pran wi. Wi, wi. Wi. Mèsi. Pa gen pwoblèm non. Ok. Ah, ay tè sa mezanmi. E politik vre tè. Tout peyi a di, e pa frè ta yo. M pase pa yon lòt chemen m wè se ta fòkòp vakabon. M pase pa yon lòt chemen. M ap bay nan bitasyon m pou li. M ap bay nan bitasyon. M ap bay nan gran simityè pou miche. M ap bay nan gran simityè pou miche. Oh! E pa ti bwa sa? Hey! M konnen gason simityè ye, e pa ti bwa pale la. M ap regle miche. M ap regle. M ap regle. I tou fè zonbi wi, i toujou renmen vin nan simityè. Wè, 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 mesye, mesye. M pran, m pran. Mesye. M konn sa m ap fè pou li. M ap fè kite, m ap bay yon dra. M ap bay yon dra. Epi, m ap fè kite, m ap fè kite, m ap fè kite tout malfektè gen. Li p ap janm vin nan simityè sa ankò. Ay, mesye, mesye, m pa ka, m pa ka kite telefòn nan ale nan chajè la non. Fò m fè misye kouri anvan. Ok, m konn sa m ap fè. Misye mechan, mechan, mechan. Yon dra pou misye. Li tou fè zonbi. Pa janm pa vin nan simityè misye pa ka. Li tou fè zonbi. Ou mwen ou mwen pale avè l nan simityè li vini. Pa gen nèg k ap pase pa ankò. M ap bloke kite jodi. M ap fè kite defouye. An pou tè a. M ap fè rele m di m m mèt pran tè a pou mwen. M ap fè kite. Bon, m makiye. Mwen menm ti bwa, mwen ta pran sak m, m redi nan tè konsa, pou miche pran sak m konsa, m ap montre miche. M ap montre miche. Jodi a, la menm, m parèt pou bra jòjòl la. M pa ka gen tè ranm pou miche vle mete m deyò nan tè a. Miche vle mete m deyò nan tè a. M ap limen balèn sa pou m ka tchwe miche. M ap tchwe miche jodi a. M ap limen 2 pous. La, la. M ap tchwe miche. M ap tchwe miche jodi a. Ay. Sa w gen konsa granmoun? Zonbi. Kòman zonbi a? Kote w soti? Oya balèn nan men w granmoun. Pa di se pou ti nonm lan ou te nan simetyè a la non. Zonbi! Zonbi! Kòman? Oh, ou wè zonbi granmoun? Zonbi! Zonbi bat mwen! Zonbi bat ou? Zonbi bat mwen! E pou zonbi bat ou vin kanpe devan m la? Mouche w gag zonbi w, al regle bagay w ak zonbi w. Mwen m pa nan bay zonbi w papa. Oh! Sa sòti bra! Sa sòti kasèk! Ah, ou pa moun.